2020, se te yon ane tèt chaje, ane tèt anba, ane dlo nan je pou tout mond lan, se pa t sèlman an Ayiti. Pou 2021 sa, Ti Koze Atis swete linyon fè lafòs ki se deviz nou kapab manifeste nan nou tout bon vre. Yon fason pou n kapab gen yon lòt 1804, pou n ka fè yon lòt 1804 nan lespri nou, pou Ayiti cheri ke nou tout ap reve a kapab rive posib. Vin nan zòn atis lan, fè w fè konesans avè l, fè w wè kòman l ap fonksyone, pale avè l, se toujou menm filozofi sa Ti Koze Atis genyen. E n ap voye yon salitasyon espesyal pou reyalizatè Benben k ap fè yon travay serye, e Benky, e kòmandan Ben. Bon bagay, Clifford ki ap jere son an, manadjè Johnny, tout ekip sa ki toujou ap travay pou pote show sa pou ou. E nou pa ka bliye Radyo Zansèt, Radyo Saka nan komin Gran Gwav, Radyo Makandal nan Leyogàn, Radyo Team FM nan Peti Gwav, Fine Tongue Studio, Hotel Coin Idéal, Hotel Le Refuge, Team Frechè Number One, Rich Family, Powerful Institute, Bleu et Blanc Communication, epi nou pa ka bliye tou Dori Complex ki nan Delma 31 rue Coloniale kote n ye la a, n ap fè bout show sa, ki toujou ap sipòte Ti Koze Atis. Mwen soti Site Powèt la, depatman Konparèt la. Depi w wè vizaj sa, ou tou wè se swèl la. Prezantatè Ti Koze Atis la. Beng! Nan kesyon maryaj, batèm, kominyon, gradyasyon, konferans, mezanmi men moun pou n tcheke k ap ba nou bon travay de kalite pwofesyonèl, se Lapik Fotografi k ap ba w sa sou 2 ti chèz, ou p ap regrèt. Epi w gade anba ekran an, anba ti ekran k nan men w lan, w ap wè nimewo kontak yo, ou kapab kontakte avèk yo. Nan kesyon bèl sandal atizana, bon jan braslè pou fanm, pou gason, valiz, bous, bagay resan, bon jan enpresyon sou mayo, e pa bagay k ap sòti apre 2, 3 jou. Ou konprann bagay resan, se Toussaint Production pou n tcheke. Anba ti ekran lan toujou, w ap wè nimewo telefòn nan, ou kapab tcheke avèk Toussaint Production. Si w bezwen met bon jan anglè sou ou, ou konnen anglè, de nos jours, se yon lang komèsyal. Sa vle di, pou byen sonnen, pou pa pè menm Joe Biden nan pale anglè, monchè, pa gen de lekòl pou chwazi, se CTI English School, ou konprann, oubyen CTI Lekòl Anglè, ki nan Dèlma 19, ri Léonard, nan menm lokal Kolèj Miks Les Fraternels. So, pwofesè yo de kalite, nèg sa yo, yo, mwen menm, anglè a genlè yo k fè l. Genlè pou yo lang lan ye. Tèlman yo just move. Bang! Ki atis sa? Kote l abite? Ki pwofesyon l? Ki talan l? La a nou nan Dèlma 31, ri Kolonyal. Nan blòk sa a, se fyèf atis sa ke nou pral resevwa jodi an. Jan n te gentan di w nan sezon 2 Ti Koze Atis lan, se yon pakèt bèl atis, gran atis ou pral wè k ap defile sou plato Ti Koze Atis. So, pou n reponn byen rapid a tout kesyon w yo, nou nan komin Dèlma, Dèlma 31, ou konn depatman an se Lwès li ye. Jodi a nou pral fè konesans avèk yon atis ki pase de prezantasyon, gen plizyè hit, plizyè videyo e ki gen yon albòm ki apèn sòti la, ki se Desa. Nou pral fè w fè konesans avè l. Depi n rive la, n pa di twòp bagay. Just, ann al swiv li. Pour toutes vos questions, vous aurez les réponses maintenant. Avè m sou plato Ti Koze Atis, atis. Pa gen geto Ti Koze Atis pa antre, non n pa antre, non n pa antre, n pa fè cho, men cho, men sa k Ti Koze Atis lan. Avè m la, m gen atis lan k avè m la. Yo, brother, sa k ap fèt, man? Yo, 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 ou konn sa l ye deja. And I know it up, baby. Depi w tande vwa sa, w tou wè sa l ye deja. Desa, anbasadè geto a toutan. Gon bagay ki di, pa gen geto, n pa antre. Non, n pa antre. Non, n pa antre, n pa. Yo pa ka street pase m, jamè, jamè. So, nou la. Jamè, jamè, yo pa ka street pase Ti Koze Atis, pase Desa anbasadè geto a. Nou pral fè ti koze ak li jodi a, Ti Koze Atis. Yo, Desa menm, di nou, a ki santiman ou resevwa Ti Koze Atis an blòk ou jodi a? Monchè, se yon plezi pou m resevwa nou lakay mwen, pou m resevwa nou nan blòk mwen, Ti Koze Atis, k ap fè yon travay serye nan kominote nou an, but nou pral fè yon ti bat bouch la, se tout yon plezi, mesye. Alèz, atis an ou just alèz, ou pa bay pa gen strès. Pa gen strès. Ka gen yon lòt bagay, men pa strès. Alèz, yon atis pa konn timid. Menm, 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 menm. E, yo, ou konnen, depi ou pale de konesans, li pa ka fèt san prezantasyon. Ou konprann? E, si, alò, m pral ba w anviwon yon minit, atis an, pou di moun yo, ki moun ou ye, en, lè m di ki moun ou ye, m pa pale de mizik Izolan, ki moun Izolan ap vini, ki moun ou ye, brother? Bon, m se Dave, Dave Orismond, ay non manman m, papa m ban mwen, men tout peyi a konnen m sou non Desa, ou konprann? Se sou non sa tout, bon, lè m ap mache depi yon moun di Dave, bon, fòk mwen pran letan pou m tande moun sa, paske se yon moun ki konnen m byen ki rele m. Men lè w di Desa, se non popilasyon an, non tout moun nèt, yon non yon moun k ap batay, yon lidè, tou sa. So, kiyès mwen ye? M se yon jèn ki fèt Ayiti, ki se yon Ayisyen, ou konprann? E m ka di papa m se moun Okay, manman m se moun Jeremi, e mwen m fèt Pòtoprens. E m fè etid klasik mwen nan Lycée National de la Saline, tout klas mwen, epi apre etid klasik, m ap ba moun yo mizik. Sa vle di mizik lan te tèlman vin rive nan yon nivo, li vin priyorite m, li vin prime sou lòt bagay yo. Li vin tankou yon obligasyon. Pou mwen, lè m te kòmanse, yo te di m mizik pa yon pwofesyon. Men jounen jodi a, bon, m pa gen anyen m ka di, m panse tout moun wè aklè. Alèz, e mizik li ye, l ap bay moun yo. E di nou, e atis la, w ap fè mizik, e pandan tan sa w genyen w ap, alò, depi tan w genyen nan mizik lan atis la, konbyen tan ou genyen depi w ap pratike ar sa ki se mizik la? Bon, m ka di w, lè w wè yon atis di w men nan ki ane l kòmanse, e m toujou twouve ke l ap bay tèt li manti. E m panse talan se yon bagay ki tou natirèl, pa gen yon laj ou kòmanse, pa gen yon ane ou kòmanse. E fòk ou te aksepte swiv, e pou w te kapab vin moun ou vle ye a. Fò w aprann, men mwen m ka di w depi m timoun, depi lekòl, m atis. Ou konprann, m atis, men m ka di w karyè pwofesyonèl mwen kòmanse e nan ane 2013, m fè premye hit mwen, m panse ke tout popilasyon an te okouran de mizik sa, menm ke mwen m pa t fè gran bagay sou, gran pwofi, yeah, m panse se yon bagay ki te di Rastaman nan woule bòz la pa gen rasis fè l pase, malerèz la, m panse sa te nan tout kamyonèt, tout kote nèt, sa e premye hit mwen sou mache a avèk NG Mix, menm ke kounye a nou pa fè menm wout, men sa pa anpeche ke nou toujou ret frè. Yeah, pandan misye pale de NG an, alyas bout tonton, n ap rive sou ou. Blofè. E, tande blofè, bon, nou pa konnen. E pandan tan sa w genyen menn w ap, alò, de 2013 a 2021, e sa ba nou anviwon, e nenpòt, 8 an depi w ap fight, w ap bay moun yo rap, w ap fè zòrèy moun plezi, w ap chante pou geto a, tou sa menn. Pandan tan sa yo, di nou ki pi bèl souvni ou gen de game nan, e ki pi gwo, e ki pi gwo desepsyon ke w pran, ou bagay ki pou ta fè w tou bay vag. Bon, e pi bèl souvni m se pou m ka di tout popilasyon, tout fanatik de sa yo, ki se albòm TPGP a. Sa se youn nan pi gwo reyalizasyon m fè nan biznis lan. M te fè mixtape deja, mixtape pa albòm. Albòm lan li menm gen plis konsiderasyon. Yon albòm ki gen 15 mizik sou li, pa gen pri. Ou pa ka peye m talan m lan. Yon albòm ki gen 15 mizik sou li, ki gen tan dot featuring tankou Fantom, ki gen Kolonèl, Black Boy, pou m site kèlke. E pou mwen sa se yon viktwa san glwa pou mwen paske nou poko atenn nivo nou bezwen an. Ase m panse desepsyon an, se ki sa k yon desepsyon? Ou pral di nou. E, gen moun ki di desepsyon, mwen pou mwen, ki sa ki yon desepsyon? Si se ke se yon bagay w ap fight pou li, ou rive la pòt sa fèmen pou ou. Ou te vin frape nan pòt sa, l fèmen. M pa kwè sa yon desepsyon pou ou. Si ke ou fokis nan sa w ap fè a, ou kwè ladan l. W ap frape yon lòt pòt. Ou vin tcheke misye pou sponsor, l pa ba ou. Li ba yon lòt moun. Se pa t chans pa w. Li pa ka tou yon desepsyon. Mwen menm, desepsyon an pou mwen, se lè ke mwen menm travay. Yo pa mete m nan nivo pou yo mete m nan. Sa vle di yo prime de moun ki pa, Ki pa gen nivo. Bon, m pa pral di yo pa gen nivo non. Dèfwa nèg yo tiye je sou sa yo ta dwe klè je yo. Talan reyèl yo, yo pa ret sou yo. Sa vle di, tchou! Yo pa sou yo. Yo pa sou yo. Yo pa sou yo. E atis la pale an gran timoun. E nou menm nou kapab konstate sa. E atis la gen 8 an e nan domèn nan, l ap bay moun plezi, yon pakèt hit. E pandan konbyen videyo? E si m ka di, pou tèt pa m, m gen 6 a 7 videyo, feat pa ladan l. Feat pa ladan l. 6 a 7 videyo de sa. Ki sou chanèl YouTube Desa Haiti an. Desa Haiti, se la w ap kapab jwenn tout e pwodui Desa yo. Yeah, Desa, e ap byen pale. E Desa, di nou menm, kòmsi, èske w gen yon modèl nan game sa? Swa lokal ou entènasyonal? Bon, m plis pase lokal. Bon, modèl mwen yo, modèl mwen yo, m pa pral di modèl, m pa pral, ki jan m te ka di sa, m pa pral sentre l. Yeah, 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 yeah. Modèl mwen yo, se de nèg ki fè de travay ki rete pou jèn nan, pou jèn nan kounya la. De sa n ap benefisye yo la. Paske de nèg ki te trase wout lan, m panse l se modèl mwen. De nèg tankou Katafaldad, Dejavoo, Master G, tan dot bèl rapè ankò, G-Bobby, e de nèg ki pase, ki pa gentan fè kòb nan biznis lan, men yo kite eritaj la pou nou menm ki jèn ki jounen jodi a k ap benefisye l. Men lè m ap pran de nèg ki vivan, mwen, modèl, m pa rayi Vètè. M pa rayi Vètè, se Blaze One, m pa rayi Baky tou, e Fantom, tout nèg sa yo se de nèg ki fè de travay kolosal. Bon bagay, e bon bagay. E moun sa yo se moun ki travay vre, e yo pote rezilta men. E Desa, m pral poze yon kesyon la men, m panse ou pral pran son pou reponn. Si w te minis kilti Desa, kòmsi, ki jan de politik ou panse ou t ap anplwaye pou te rann atis ayisyen yo plis vizib a lechèl entènasyonal, tankou jan gen tout gran atis ke mond lan konnen yo, Beyoncé, Jay-Z, yon pakèt gran, ou konprann? Ki jan w t ap rann? Bon, pou m atame kesyon sa a, Kesyon sa a mande reflechi. Li mande reflechi, ou pa ka moute sou li jan w panse a. Sa ap reflechi a, l pa ka moute sou li nenpòt ki jan, mezanmi, l pa ka moute sou li. Bon, pou mwen, men sa m t ap fè, m t ap fè yon sòt de mize nasyonal nòmalman, epi m pou m fè, menm jan Etazini gon jan yo rele bagay sa a wi. Ok, ak sa, fon ti reflechi sou kesyon an toujou, e an atandan nou menm, nou pral envite w al swiv avèk nou yon ribrik ki rele yon ti analiz. Nou pral swiv yon ti analiz, tounen n tounen n ap tounen avèk atis lan toujou ki pral kontinye reponn seyans kesyon nou. E lè n tounen n pral pale, pral gen koze, pral pale, just pa dekonekte. B. Jodi a, nan ribrik Yon ti analiz, nou pral analize ansanm avèk ou fraz sa a oubyen yon kesyon, poukisa près pifò jèn nan peyi a prèske fin ame, tout peyi a prèske fin gangsterize? Jodi a nan ribrik Yon ti analiz se sa nou pral fè ti analiz sou li. S on kesyon ki, s on repons ki senp. E m panse se mizè. Pwoblèm nan se mizè. Men se kisa k koz mizè a? Se ki kote mizè a ye? Nan katye defavorize yo, sa yo rele geto yo, se youn nan kote yo plis dolote mizè. Menm jan moun te ka, granmoun te ka di, se menm jan timoun ki leve nan men grann yo, yo dolote yo. Se konsa anndan geto nou dolote mizè. Katye defavorize yo delote mizè. Nou pral pran 2 ou 3 egzanp byen rapid pou nou kapab fè w wè kòman mizè dolote nan katye defavorize yo ki vin pwodui sa l pwodui la kòm rezilta jounen jodi a. Premye bagay la, ou imajine w yon jèn ki anndan yon geto oubyen nan katye defavorize yo k ap viv, ki paran l k ap fè ti efò, swa vann ti sachè dlo, oubyen k ap bouske lavi a jan l kapab pou l ba l yon edikasyon, pou ba l manje, bwè, oudimwens pou fè l aprann ekri non l nan ti lekòl Frè Jan ki tou nan zòn nan la. Donk, apre de twa jou, gade wè swa jèn demwazèl sa, li ansent, li pral pote yon bebe. Pou kiyès ankò? Pou yon moun ki prèske nan menm nivo avè l. Vin gen plis pwoblèm. Timoun sa vin fèt, sa ka rive, li pa ka al lekòl, mwayen ekonomik, pa pèmèt, epi de twa jou se timoun sa w vin jwenn nan lari, yon moso twal nan men l, oubyen k ap siye pye w pou ba l yon dola, k ap chaje machin, epi kòmanse rantre nan tout vye dil, epi de twa jou w tande se yon lòt bagay ki vin genyen, li vin ame, yo itilize l pou tout vye bagay la, ki pa fòt li, li menm, men se mizè ki alabaz de tout bagay sa. Jèn nan tèmine etid li, leta mande nou pou nou al lekòl, pou nou fè inivèsite, pou nou gen tout papye nou, bak 1, bak 2, fè inivèsite, pou nou kapab travay. Ou al fè tchèk, ou depoze CV, leta ankò li mande w fòk ou gen eksperyans de travay. Eksperyans de travay, kote w pral fè l? M pa konnen si se pandan w lekòl klasik ou t ap fè l oubyen pandan w nan inivèsite ou t ap fè l. E pa kont, anndan biwo leta yo, se yon pakèt moun ki ta dwe pran retrèt yo deja. Ou konprann? E yo ki stil la, nou menm jèn, nou pa jwenn anyen. Jèn sa oblije al tcheke nan yon enstitisyon prive. E enstitisyon prive a, l pa mande w ni bak 1 ni bak 2. Anpil fwa, yo just di w bak 3. Nou konn sa l ye deja. Se li menm pou bay. Ou aksepte? Ok. Li, e se si li valab ni pou fi, ni pou gason. Si w pa aksepte antre nan dil sa, oubyen sa, pou jwenn ti djòb la, ou oblije nan chomaj. E wa imajine w jèn sa ki sou katye a oubyen nan katye cho oubyen geto jan w rele l lan, k ap imajine li menm ki fè tout etid sa, ki gen papye l, tout bagay pou li ta kapab itil tèt li, itil paran l ki pase tout sòt de mizè avè l. Jounen jodi an, l ap gade anba je l lan la, menm moun k ap mande l jan de trik sa yo pou l kapab jwenn travay la, se e menm yo menm l ap gade jèn bò lakay li k chwazi fè yon lòt vi oubyen yo chwazi gangsterize, se anba je l w ap gade w ap konte mil, konbyen mil w ap ba li, w a di m sa k pral moute nan tèt li kòm ide. E pa bliye la ou sot swiv yon ti analiz, nou tounen avèk aksan toujou de sa ke nou pral kontinye poze kesyon, pral kontinye reponn, e jiska prezan k ap pale an gran timoun. Se sa k fè geto a. Yeah, aksan men, jan m te di an men, sa w t ap fè si w te nan plas, alò si w te minis kilti. Bon, sa m t ap fè, m t ap bay plis jèn ki gen talan yo opòtinite yo, pou yo al ekspoze l. E sa nou pa fè nou menm nan Etchenn-May nou gen la a, se paske se toujou menm vizaj yo. Sa, m pa konn si nou pa klè je sou sa. Lè m di w menm vizaj yo, sa vle di nou pa jwenn de nouvo moun, de nouvo talan k ap sòti. Gen moun nou tande, se de moun nou te toujou konn tande, e nou toujou ap tande. Sa vle di nou vin pa bay posiblite pou nou yo ekspoze lòt talan yo. E se si lè w pran de, kòman m te ka di sa, underground. De moun yo, gen moun ki nan biznis lan ki pa konn sa vle di, yon moun ki underground, e yon moun ki non ekoute, yon moun ki pase de prezantasyon. Gen moun ki pase de prezantasyon, gen atis ki pase de prezantasyon, epi ki tou disparèt. Men akoz ke pa gen yon kote pou l al ekspoze sa l ap fè an, vin pa gen je sou li, li disparèt. Men lè moun nan non ekoute a, non ekoute a, sorry, se moun yo pa janm tande ditou, k ap fè mizik, ki kontinye ap fè mizik, menm lè 4 moun, 5 moun pa janm tande l, li still ap fè mizik. Underground nan se de nèg k ap frape, yo konnen l rèd, men w ap wè gen afich yo pa mete l ladan l. Men pandansetan yo konnen ki trè rèd, de nèg yo konnen si yo parèt la a, ki ka kraze la nan yon moman. Men, pa mete yo, sa vle di yo vin pa rekonpanse atis yo. E m t ap swete ke pou nou, e si m te nan plas yon minis kilti, but m ta se m t ap fè yon gran lekòl mizik pou de jèn vin ekspoze sa w genyen kòm talan, vin aprann jwe yon enstriman, e pou ka yon mizisyen. Alèz, pou mond lan konnen w. Mond lan konnen w. Paske an Ayiti, nou konnen nou chaje di, jezi, nou chaje. Nou chaje yo, men nou poko ka dekouvri yo paske. Nou genyen l. E ou sot pale de e atis yo konn rèd, dèfwa menm aktivite zòn nan ka fèt la, yo pap mete yo an valè, yo pap pran yo nan aktivite yo menm. Èske sa rive de sa viktim yon tèl jan de choz? Kòmsi pwogram nan fèt nan zòn nan, yo konn de sa rèd wi. Bon, byen ke konn a de sa deja rele de sa, men kòmsi lè w t ap vini, men malgre tout talan w genyen, yo still pa t konn ba w love la. Bon, ou kwè m te jwenn sa, m pa t jwenn sa. M pa jwenn li paske zòn kote m leve a ki se Sat, se youn nan kote m toujou gen anpil lanmou pou li, ki te toujou kwè nan mwen. M mèt tande te gen Barikad Rockfam k ap vin jwe e de sa alafich. Sa vle di, menm ke Rockfam fin jwe, Barikad fin jwe, pa gen moun ki pral kite pwogram lan. Fò yo tann de sa pèfòme anvan tout moun ale. Menm ke te gen Wendyy, yo fè, nou fè tout pwogram sa yo avè m Sat. Yo fè Wendyy, yo fè Fantom, yo fè tout moun avè m, de sa pa janm pa alafich. E lè m jwe tou, m jwe pou moun yo. E sa ki enpòtan lakay yon atis li pa fè li, dèfwa lè nèg la wè l fè yon grenn mizik, Li just panse li menm li gentan rive nan yon nivo, pyès moun pa ka pale avè l. W ap wè menm lè nèg la te patnè l, li ba l zizirit lè l wè l, li p ap salye l paske l gentan twò atis. Ou atis vre, ou pa atis non. Se popilasyon an k pral fè w atis, se moun k ap ekoute w la k ap fè w atis. Ban m ba w, lè ke m gen premye hit mwen k ap mache nan peyi a, yo pa konnen m. Yo pa konnen m, m p ap ba w manti frè m. M konn ap peye moto nan pòch mwen, m pral jwe pwogram gratis. Sa vle di m pral vann, yeah, m pral vann sa m genyen an. Lè m rive, ok, premye, ok, premye pwogram mwen jwe kòm yon gran pwogram, kiyès ki te fè m jwe l, se te Èbi. Misye se youn nan nèg ki nan staff Rockfam. Ti wè m gon bèl talan, li di, oh, de sa sa k genyen menn, Rockfam ap fè yon vant sinyati Kafou Ayewopò, m ap fè w jwe nan pwogram sa a. Yo, m vini, m vin jwe. M pa di fò l te ban m 10, fò l te ban m dat. Men apre pwogram lan, tout moun ki te la wè pèfòmans mwen epi yo kòmanse ap fè apwòch avè m. Epi jounen jodi a, ou pa ka di ou pa konn de sa. Se te konn yon bèl aktivite vre, lè albòm, lè Oh, Kafou Ayewopò, men, yo envite yon jèn atis ki poko gen ekleraj, monchè. Fòk ou vin jwe. Gen nèg ki di yo pa pral jwe pou love. Pa bliye se love la avan tou. Ou pa ka fè kòb la san love la. Donk sa rap la pat twò apresye. Jounen jodi a si yon nèg Gridwa rele m nan m fè tèt rèd avè m, Gridwa di baz wap ban m tan pou m jwe pou ou. Men alepòk sa si m te ka di l kiyès ki konnen m. Ki t ap mete epi pou m te fè bagay. Pou m te fè bagay yo. Dèfwa m konn al gade vant sinyati Rockfam Kafou ankò, m konn tou kite rad mwen anlè do kay. Pou dòmi. Kite l deyò. Sa vle di, lè manman m panse m nan zòn nan epi tou m gentan Kafou ankò lontan. Ou konprann? E sa k bay Desa love la, big up pou tout moun. Sa, tout moun k ap ankouraje sa. Site Jeremi Dèlma 31 epi tout moun sa yo ki akeyi m la epi n ap fè bagay yo. Exact man. Desa, kote w jwenn a non sa? Se Desa, 2 chif SS A! Chè, bagay sa terib wi. Men kanmenm, m panse ke se pa yon non ki m ka di, mwen menm, Desa te chwazi bay tèt li. Ki bò non sa pran nesans? Men m ka di w m te konn jwe foutbòl, e lè m te timoun, m te nan klèb, e alepòk de 10 an, 11 an, 12 an, nou te nan klèb. Te gen yon klèb ki te rele Les Tigres, m te konn ap antrene chak jou. E se sa ki vin koz jounen jodi a n ap pèdi yon pakèt jèn. Paske tout kote ki gen posiblite talan yo, gen kote gen lwazi yo, yo pran yo fè afè pa yo. Oubyen yo fè yon endistri nan zòn sa a, oubyen yo fè yon lòt bagay la, kounye a vin koz timoun yo pa jwenn yon kote pou yo rekreye yo, sa vin koz nou pèdi yon pakèt ti jèn. Alepòk, m pral pèdi tan, m te toujou atann ke m ka yon gwo foutbolè. Chak maten m leve m al antrene, tout timoun sou tèren an n ap jwe foutbòl. Bon, kounye a espas la m ka di l pa egziste ankò paske yo fè nan 15 sou tèren Meza alepòk, kounye a yo fè gran izin sou li, li pa egziste ankò. Men chak lè m al antrene, e alepòk, manman m pa t dakò foutbòl la tou, ou konnen bagay yo. De lekòl, gen bagay yo pa t ap janm dakò. Men m te toujou ap sove al jwe, m te toujou gen yon patnè m toujou di, kèt baz, m pral jwe la, e fò ta prete m yon soulye. Prete m kranpon. Se di, monchè, m gen de, m gen youn mwen jwe avè l, men gen youn mwen pa jwe avè l. M di, sa ou pa jwe avè l la, fè m wè l non. Lè m gade se yon soulye ki fèt nan stil bòt. Mwen foutbòl la m jwe kanmenm. Nan m di, misye pote l pou mwen. Nan m al jwe bagay sa yo, pandan m ap fè, yo ban m yon pas. M ka sonje sa, yo ban m yon pas. M devan kadè a, gadyen an voye balon yon bò, gadyen an fè yon bò, li pa nan kan non, m voye l kote pa m. Men antrenè a di, a, nèg sa bòt Desalin sa, wè l te ka fè gòl la. Men non an tou rete la. Tout timoun depi yo wè m, y ap rele Desalin, Desalin, Desalin. Kounye a m di, a, non sa vin twò popilè, si m pran l pou si m fache, li fawouch. M rilaks. Nan pandan m rilaks epi non an ret pou mwen, epi m retire rès la epi m mete Desa. M kenbe Desa. Men kounye a men ki jan w non peyi. Wi men, se bon bagay tankou m pral di w. Si sa pa mouri, bon se l ap ri. E li k fè w gen non sa. Wi e li. E li k fè w gen non sa men. E Desa, ou konnen w se yon atis kòmsi ki chante mizik geto anpil men. Kòmsi ki preche geto, ki atravè sa w ap vann kòm tèks yo men. E kòman relasyon w ye avèk geto yo menm? Chè, m ka di w, geto a se reyisit mwen. Menm ke m pa fè kòb nan geto a, men m jwenn love. Love la vo yon pakèt bagay ki plis ke lajan. M ka di w, lòt jou m ka di w sa, m al jwe yon pwogram Lasalin. M te reyini yon pakèt atis nan backstage. M site kèlke Fantom, Kolonèl, tout atis ou konnen k ap mennen la yo te la nan pwogram lan. Men lè w ap gade tout ti jèn yo, tout timoun yo, e nan pye de sa yo vini. Sof ke yo konnen. Sa vle di ke yo konnen m, m pou yo deja. M toujou avèk yo. Sa vle di, bon, m se pòtpawòl yo, m pale pou sa k pa ka pale yo. Epi, love la pa fè, love la pa fè. Se sèl nèg ki pa gen zòn ki gen gè pou mwen. Pa gen blòk. Kote w pi cho a, mwen menm e la m pi glase. Kote w panse w ap pi cho a, mwen menm lè m rive la m pi glase la mwen menm. Kote pi cho a, w pi glase. Pi glase, pi glase. Desa gen kontwòl geto yo menm. Pa gen geto n pa rantre. Pa rapò a tout sa w ap vann yo menm kòm imaj de geto yo menm atravè sa w ap pwodui yo menm. Kòman, kisa geto a ba ou an retou menm? Bon, geto a, pa, love, pa gen kòb vre, pa gen kòb vre. Èske w panse yon nèg anndan geto a pral rele m pou m di a monchè fò ta ban m 800, 900 dola ameriken pou m vin jwe pou ou? Èske gen kòb sa a vre? Moun ki genyen l yo, kòb la tou gen ofis li pou l fè. Sa vle di ke si m mande nèg la kòb sa a, sèke m pa sou vin jwe vrèman. Ok. Jiska prezan la Desa ap byen pase. E èske Desa gon staff management kòmsi ki reponn avè l? Byen ke m pral tou fè tranzisyon pou n antre de albòm nan la pou m fè ti koze avè w sou kesyon albòm nan. Èske Desa gen yon staff ki jere l? Bon, staff la se pa yon bagay ou ka leve yon bon maten w di w ap fè yon staff. Paske gen nèg ki vin nan staff la, gen ki vin chèche, gen ki vin pran. Chak lè w tante fè yon staff, ou vin pa jwenn de moun ki regilye. Se kounya Desa ap goumen pou l met yon staff kanpe. Sa vle di staff sa, lè m pa la, ki dwe reprezante m a nenpòt kote m rive. Fò tout nèg dwe konn tach yo. Sa vle di se yon staff ki pral batay pou mwen, mwen m ap batay pou yo. Se konsa m wè l, men lè w di staff, w ap wè nèg ki vini, vin dèyè, w konn sa l pral fè? L ap vini, l ap fè on mwa avè w. Nan mwa sa, de mesye l pral pale w mal on kote. Pase, w wè nèg ki pale w mal lan, se pa okenn pwoblèm ou gen avè l non. Pase sa l te vin chèche a, l pa jwenn li. L al pale w mal, pase l pa vin fè kapital li sou ou. L ap pale w mal. Men kanmenm, m panse ke staff Desa la, li an kou pou n fòme yon staff ki solid. E m ta, si m di w manadjè, m poko gen manadjè, men n ap manage tèt nou, men m panse ke alavni tout. Sa vle di tout sa Desa ap fè yo, se may li. Gran may, gran may, gran may, se konsa m kapab di l, ki met albòm lan deyò, se ti zanmi, san oubliye yon potorik gason m pa ka pa salye mesye sa. An nou fè yon ti pale tou pandan w tou antre nan kesyon albòm lan. Yeah, ki se Johnny Transport, ki rann albòm lan posib a 90 pousan. Se yon gran respè pou misye. E nèg sa se yon nèg ki vrèman, vrèman, vrèman kwè nan talan, kwè nan jèn k ap fè efò. Johnny Transport, Johnny Transport, yeah, anpil respè pou ou, paske misye ban nou anpil sipò e sou albòm lan. San oubliye m ap salye Tiga, Tiga ki se frè m, ki toujou avè m tou. Sa vle di, se adjwen m, se son adjwen mwen. Ok, e konbyen, alò, kounye a la, ou pral fè yon ti pale nou de albòm nan, kote pwojè sa te sòti, ki se fè albòm nan, depi kilè ou te lanse l, konbyen vòt siyati ou gentan fè, kisa albòm nan di jiska prezan, kòm eleman de repons? Albòm nan te lanse depi ane pase, e daprè jan konjonkti peyi a te vin ye a, nou oblije pa t ka lage albòm nan. Nou oblije koule li tankou yon vag lanmè epi nou ba l pase. E nou pran leson nou lage l pou mwa desanm lan, ki se 13 desanm. Premye vant siyati lan fèt sou pon Site Jeremi. E zòn nan te vin achte albòm lan. Se te kèlke choz, tout moun te vini, e love la te bay. M panse ke m fè yon vant siyati Lasalin deja, mwen fè youn e Solèy deja, e m site sa yo sèlman. Jiska prezan, w ap byen avanse avèk albòm nan. Bon, jiska prezan, sa va. Raple moun yo tit albòm nan. Tit albòm nan se TPGP, Talan m pa gen pri. Sa vle di, talan m pa gen pri, ou pa ka peye m talan m, se yon bagay ki tou natirèl. E si m di w ka peye m nan manti avè w, talan m pa gen pri. E menm jan sa n ap fè a tou, mesye, ti koze atis, sa n ap fè a pa gen pri, pa gen moun ki ka peye nou pou sa n ap fè a. Sof ke se yon bagay n ap fè a kè, epi rezilta ap vin bak. Ap vini. E yon albòm ki gen 15 track sou li menm, konbyen videoclip ou panse fè nan sou albòm nan? Paske mwen m tande l, moun ki poko tande albòm nan, m konseye w al tande l. Epi wa di m si pa gen talan tout bon. Hein? Paske gen bagay, m konseye n al tande l anpil. Epi ou raple nou menm, tout feat ou gen sou albòm nan tou. Bon, albòm nan, m panse li gen 15 track sou li. 15 track sou li, li t ap gen 14 track, m oblije ba moun yo remix Pa gen geto m pa antre a, ki se kòm bonis sou albòm lan. E nou gen Fantom tou, lè n te fè apwòch sa ki pa t refize paske misye se youn nan nèg tou, yon gwo kout chapo tou pou Fantom. Pe enpòt jan yo vann misye, men misye gen kalite pa l. Ou konprann? M pa konn si se jan l ekspoze l la, se jan yo vann li. Ou konn piblik ayisyen an p ap bere w li menm. Nou pa al viv. sa Fantom gen lakay li a kòm negativite a, an nou eseye apresye pèsonaj la. Pèsonaj la, Fantom. Se pa yon nèg e. Papa, papa rap la. Bon, jan yo rele l la, jan l di l la. Jan l di l la. Li pran l pou kò l. Bon, ou konnen. Bon bagay. Libète pa bay pou pran sa. Li pran l jiska prezan. Misye se yon nèg ki frape anpil tou. Gwo chapo ba. Yeah, misye se yon nèg ki kwè nan sa l ap fè a tou, ki travay tou. Pe enpòt sa Fantom di ou oblije aksepte l. Paske misye goumen. M panse se misye se youn nan nèg ki pwodui plis nan HNL. Pa gen sòti de la, plis feat, bon. E, m pa dakò moun pa di de sa pale kòm fanatik Fantom, nou konn de sa pa ka fanatik moun ankò. Yeah, sa vle di m oblije ba w reyalite an. Lè m fè misye apwòch lan, misye pa refize. Men l te wè yon kote m ap pèfòme devan l tou. E, m raple pwogram sa, e Dèlma 6, m ap jwe a Fantom. Fantom kanpe l ap gade m, m di, oh, kiyès sa? Nèg yo di, oh, sa e mèt geto a k ap jwe atè a la. Yo di Fantom, kiyès sa? Fantom di, misye, yo di Fantom, misye k rele Desa. Oh, se wè kantite bal yo voye pou li a, kantite bal y ap voye pou mwen. Misye di, oh, kiyès sa? Nèg yo di, oh, Desa pa la. Nou chita, nou pale, epi nou chanje nimewo. M di misye tèl lè, tèl lè, tèl lè, m ap desann anba di a. Men atis, ou konnen kounya la m kòmanse pran laj, m pa ka lage anpil, kite 12 ba pou mwen. M di, ok. Nan menm jou a, nou rive nan studio a, nou tou fè mizik la nan menm jou a. Nou tou fè beat, nou tou mete vwa. Tou frape. Alò, se te kon se yon bagay ki te prepare pandan se te se anndan studio a, tout bagay tou vini epi. Byen rapid. Byen rapid. Nou gen Kolonèl tou, frè nou ki pa t refize apwòch. Monchè, pandan w pale de Kolonèl la, kite m fè yon ti bagay sou sa. E, Kolonèl, ti koze atis mande pou ou deja. E m panse w konn sa. E nou pa la, nou pa la moun ki responsab kominikasyon pou ou a. M panse madanm ou Kolonèl. E fè l jere bagay yo byen. Ou konprann? Pase, yo, randevou yo, yo pa rive. E jan n pale yo, bagay yo poko di. Ou konprann, Kolonèl? E ti koze atis. Kolonèl ba nèg yo sipò a, ba nèg yo sipò a, se de jèn k ap frape, ba nèg yo sipò a. Ou konnen frè m wi, w ap tande m kanmenm. An dirèk, an dirèk. Ou konprann? Yeah, paske ou konnen. Geto a tou, nou p ap bere moun. Byen rapid, byen rapid, byen rapid. Sa vle di ke 15 track, plizyè feat, e gen plizyè jèn talan tou, w ap dekouvri sou albòm lan. De nèg ou poko konnen, mwen menm se youn nan nèg ki kwè nan talan. Pe enpòt sa yon nèg ka di m ou ye, Se talan ki pou pale pou ou, pa ou k pa di m ou se sou sela. M gen Maestro E 7 Fason Site Solèy ki sou albòm lan. M gen Jezan, Lakou Bovil ki sot sat ki sou albòm mwen an. M gen Steevy Boy, m gen Zopitè, e m gen Rude Terrible, m gen Shady, m gen Yakuza, m gen Fame, nou gen Dezas, nou gen yon pakèt atis ki kolabore avè nou, san oubliye Black Boy tou. Ki avè nou, F Quick, m panse bon, m pa konn si w konn atis sa, F Quick, yon bèl trapè, e gen Nèg ak 100 Fòs yo tou ki kolabore. M panse se yon trè trè bèl albòm ki gen yon kantite mizik w ap tande, gen pou zòrèy, gen pou zòrèy, gen pou zòrèy. Depi wè m di w gen bagay, gen bagay, al tande men. Atis sa avan, vrèman avan dènye kesyon, m panse m ta sipoze poze w pou n fini avèk seyans kesyon yo men. E m raple m gen yon pwogram ou t al jwe m kwè se te Lasalin, si m pa twonpe m. E mwen m ap gade atis k ap pèfòme, alò m pa t an pèsòn nan pwogram nan non, men m t ap swiv yo sou rezo a. E monchè, yon bagay m tande k ap chante, e kòmsi, ey yo, bal yo gen enpresyon yo tou fè enstrimantal la. Pandan w ap jwe pa gen gito m pa antre menn. Kòman w santi w nan yon anbyans konsa epi pil bal ap chante epi ou menm w ap lage menm. Pa gen okenn bagay kòmsi ki ka. Entimidasyon. Bon, m panse pa gen sa. Ban m di w, se vibe la ki fè nèg la tire a. Pa si ke yon nèg pa vle yon nèg tire nan pwogram ou, gen moun ou pa envite yo nan pwogram ou. Gen moun ou pa envite yo, tankou yon nèg ou di ok, pou nèg pa tire nan pwogram mwen, ok w ap fè yon afich, ou fè yon line up, ou met Fantom, ou met Desa, ou met Wood Terrible, yo, w ap jwenn bal. Nèg ap tire san rann kont paske gen yon vibe k ap pote l ale. Imajine yon mizik ki di moun pa mouri avan lè w. Ou panse ke nèg ap al tande yon mizik konsa pandan nèg la nan liy di, ou wè sa m vle di an. Nèg ap di nèg la se badman, l ap tande yon mizik ki di moun pa mouri avan lè, ou panse l p ap tire? L ap tire paske l ap wè ke sa e vibe pa l, vibe li l ye. Yon mizik tankou Pa gen geto n pa antre. Nèg la ap toujou fyè pou di w pa gen geto n pa antre epi li pete 2 bal. Menm jeneral la fache tou. Ya tann yo aprè. Men Desa se yon lòt atis. Klè! E Desa pou m poze w kesyon sa menm, m pa ka pa poze w li. E èske tout tèks Desa yo se li ki ekri yo? Paske m konnen gen pwodisè, gen kesyon de vòlè tèks nan lari a tou, m kwè w konn sa. Ou konprann? Èske tout kout plim ou yo se ou yo ye? Wi, se Desa ki ekri yo. Desa ki ekri yo, se kòmsi se de bagay ke ou viv, ou chwazi pwodui an mizik. Pifò se istwa vrè. Pi fò se istwa vrè e m gen yon mizik sou album mwen ki di Le Directeur, m panse ke. Monchè, kòmsi w te konnen kesyon sa la, e avè l ta pral vini pou n fini. E sa k fè m poze w kesyon sa pou m tande sa w pral di, e si tout tèks ou yo e vrè, se de bagay kòmsi se istwa veki yo ye, e mizik sa w ki rele Le Directeur la kote w ap pale de kòmsi demach ou fè, swa avèk sponsor, direktè ap di w de seri bagay, men fon ti pale n de bagay sa men. Monchè, e sa w konnen nou vin viv nan sosyete nou an. Yo vin pa mete lekòl yo yon fason pou gen mwens moun je kale yo. Sa vle di de moun yo pa ka voye al fè yo, de moun yo pa ka manevre yo. Yo pa ka itilize yo. Bon, se sa. Mwen menm, nèg pa ka itilize m paske ou konnen, m gon bagay nan tèt mwen, m gon liy. Sa vle di, si nèg a ou menm, l ap ba ou, fò w ka travay pou li. Pe enpòt jan l ye, l ap toujou bezwen moun sa yo pase w. Men l pa pral swiv ke mesaj w ap veyikile anndan mizik ou yo. Se pa sa ki enpòtan pou li. E si l ap sòti, èske w ka ba l sekirite? Èske w ka, èske w ka al tire yon moun pou li? Yeah, ou di tout sa yo nan mizik. Yeah, man. E. Sa gen konbyen tan menm? Pandan w ap reyalize albòm nan oubyen? Lè m parèt, m frape pòt, m di, le direktè, m se de sa, e m se yon bèl atis. Yeah. Men, si m eksplike w kondisyon vi m, èske w ap twouve ke ka m nan tris? Yeah. Li pa fasil lè w sot nan mas la, menm lè w gen talan pou sòti. Yeah, m di misye m vin adrese w koz ou konnen ke m gen yon albòm ki pral sòti. Misye kage chèz li, li di m, konbyen nèg baz la genyen? Konbyen gwo manch n ap bezwen? E n pa bay pèsòn lajan m, si m ap sòti li pa ka veye m. La a m sou zen. M di men chè dirèk, chak moun gen kreyon l, li desine vi l jan l kapab. M fè anpil efò nan vi m, kounya men m pami enpekab yo. Nou bay gwo kòb pou n rale yo, gad mizè malere yo. Se kounya m ap byen konprann bòt, se nou ki ame yo. E m tou di misye, se devan lakay mwen yo konn vin bwè byè, nèg yo. Chak jou la y ap bwè byè. Pandan nèg t ap drive Louis Vuitton tout gwo mak yo, mwen menm m de sa, m pa t ka met on pèpè. M tou di misye kategorikman, 2 nèg ou sot sèvi la yo, se devan m yo pase. Men lè yo di atis la ap tann ou nan pòt dèyè a w pase. M tou di, se nòmal pou w pa sèvi m, m pa predi venn kou m tankou pouchon, men kòb w ap ban m pou sponsò a, pito mèt pran l sèvi w bouchon. Si m t ap bandi w pa t ap konnen m. E se pa tout kote w ka mennen m. Lajan mande itilize l tou, fò w pa twò renmen l. Yeah. Yo man, shit, sa se youn nan bèl mizik, vrèman bèl mizik ki gen sou album sa, men son bèl story, e son, fò gen kran tou, ou konprann? Dezyèm pasaj lan, dezyèm pasaj lan pa pou mwen, lè m di l pa pou mwen an, se menm jan ke m te gen dwa kwaze yon nèg k ap viv yon moman ki difisil. Sa vle di lè ke ou se yon atis, ou se yon aktè, fò w mete w prè pou jwe tout fim ki vin anfas ou. Sa vle di ke misye gen dwa gen yon bagay k ap travèse l la, tag la gen dwa gen yon bagay k ap travèse l la, di a de sa tèl jan tèl fason wi. M oblije mete m nan pozisyon an. M fè mesaj la pase. Sa vle di ke mesaj la, se mwen ki fè l pase, men se pa mwen k ap viv reyalite a. Nan men lè m fin kwaze misye, misye tou ap eksplike m vi l, antanke nèg ki nan zam lan. Se di yo de sa, m se papouch, men m ap viv m limite. M manje, m bwè se vre, men se kòmsi m pa t egziste. Chak yon sèl figi m ap gade. Sa vle di w konn depi nèg la nan liy di gen kote l pa ka ale. Li limite. Depi l franchi l, fwa mo pou chat. Lè di w, m ap viv men m limite. M manje, m bwè se vre, men se kòmsi m pa t egziste. Chak yon sèl figi m ap gade, se ti sourit atè plat, vire tounen al bavade. Zam sou mwen konn itil, zam sou mwen konn pa itil mwen. Ou konprann non? Misye di zam konn sou mwen li pa itil mwen e se kòmsi l te yon bout bwa. Nèg yo ame nou lè yo vle depi yo bezwen pouvwa. Sa vle di ke l ap pale avè m la. Se di m. Se kòmsi l ap pale pou pale. Pou pale pou li. Se di m gon kòb baz ti chòt nan men m. Sa vle di lè l pale de chòt la, l boule l. M pa t gen lechwa jou sa ke debleye m. Jou sa si nèg yo kwaze m, fanmi m p ap jwenn men pou l tere m. Kòm ou se yon atis m renmen m renmen anpil, tout sa m di ba w ka di l byen wo. M ta swete w fè mesaj la tou pou l rive nan zòrèy yo. Se tou di m pou menm game sa m pran prizon. Pwòp chèf mwen pran madanm mwen. Se tout jounen y ap ban m pawòl, yo enpasyan, yo ap tann mwen. Nya misye di m, se pa sa n te di m non mesye, nou pa t kenbe pwomès nou. Se jan w kondi jenès ou pou asire w de vyeyès ou. Misye di m on mesaj m ap ba w pou bay. Di timoun yo k ap tande m, pa pran zam lan kòm pwofesyon. Si w byen jere l li pwoteksyon e si w gen tantal malediksyon. Se tou di m, si m te konn tande pi gran men kote m ye a m pa t ap la. Kite foli pote m ale pou m al franchi etap sa. M chèf 100 fè akademi, chak jou m ap veye enemi. Ou konn sa sa vle di? E misye tou di, poukisa nou pa viv nan linite? Nou pa wè nou tout fin anemi. Sa vle di nan veye youn lòt. Fè nay, ap veye youn lòt. E dèfwa, pou de bagay banal. Banal. Se yon bagay ki te ka retranche. Pote ale a. Ban m ba w. Ou konnen nèg ki pa gen zam lan pi danje ke nèg ki a zam lan? M pa konn si w fè remak la. Anpil bagay ki pase nan geto a dèfwa papa, se nèg ki pa gen zam lan ki fè l yo. Li ekspoze l, epi nèg a zam lan reyaji. Si pa egzanp mwen menm nou te chwazi pale lè bagay la pase nan zòn sa, zòn sa rele zòn sa, pou nou te fon antant, ou panse t ap gen kout bal? Ou wè nèg ki, ou wè nèg ki a bouch li a, li pi danjere baz. Li pase la di entèl, men sa entèl sot fè la, men sa entèl di la, men sa entèl di la. Ou pa tande. Ou gen zam ou nan men w. Al tire, nèg la tire sou ou tou epi inosan pase. Bif pete, sa vle di atis la ap pale nou, se anbasadè geto a, Ya, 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 ya. Sa vle di nou konn ba yo deja, ou konprann? E nèg yo gen kontwòl geto a, jan l di deja, geto a cho, li menm e la l pi glase. Kote w pi cho a? Kote w pi cho a, e la l pi glase. E la m pi glase, men. Atis la pou n fini menn avèk seyans kesyon yo menn. Apre mizik, ki lòt pwofesyon kòm bagay kòmsi pèmèt ou ap fè bagay oubyen ou just rete atis mizik tou senpleman? Bon, depi lè m gen bon konesans, m fin fè etid klasik, m pa t travay a moun, e m vin travay a tèt mwen avèk de kapasite e Bondye ban mwen an. Baz, m ap tou di w sa, tout ti jèn k ap tande m la, mesaj sa a espesyalman pou nou, pa kite yon moun ki di w pa ka fè sa. Pa gen moun k ap ba w kote w vrèman, pa gen moun k ap bare w vrèman. Se ou k bare tèt ou, paske w bòne tèt ou. Depi w gentan mete tèt ou nan yon pozisyon, ou konprann sa m di w lan non? Reyisit moun nan dèfwa, li depann de sa l vize a. Li tou wè l reyisi, pandansetan l poko menm deplase. Mwen menm, si m te okipe moun k ap di m pa t ap ka dis, m pa t ap ka dat, jiskaprezan m t ap kay paran m toujou. M met tèt mwen deyò. M konn poukisa m ap goumen, m goumen. Al jwe pwogram m pa touche, sa pa enterese m. But m al nan estidyo, jounen jodi a m pa peye estidyo gen yon rezon. Men kanmenm, se yon travay mwen fè. Pa kite yon moun k ap, yo p ap pote anyen ba w. Se ou k pou al chèche l la. Ok, si m pa t fè yon travay ki te pozitif nan sosyete a, nan je tout moun, ou panse jounen jodi a la, ti koze atis t ap deplase vin lakay mwen? Ou konprann non? Vin ban m love sa. So, nou yon bèl espas sa, ou konprann se nou tout ka wè, se nan Dori Complex nou ye la. N ap fè ti chita pale sa, yon bèl otèl ki sitiye Dèlma 31. Yeah. Ri Kolonyal. Yeah, ri Kolonyal, e la Dori a ye. Bèl espas, ou ka vizite l. Raple nou non DG ankò, DG Flanè. DG Mike, DG Mike. DG Mike. Jèn jan, jèn jan, bèl blòdè, veye madanm ou a misye. Li p ap konn, li p ap jwenn madanm mwen, li pa kapab. Mike pa ka pran madanm mwen. E nouvo sipòtè Ti Koze Atis ou. Yeah. Konsa moun sipòte moun. Yeah. Konsa ou ankouraje jèn k ap fè sa pozitif. Wè. Mwen menm se de sa, zanmi nou, frè nou, avèk Ti Koze Atis, nèg sa yo, an nou ba yo bourad, nèg yo gon bèl show, bagay serye, epi lè yo poste, mezanmi, nou gon grenn bagay pou nou fè, se pataje sa yo lage an, kòmante, kòmante, epi se sa ki enpòtan, abòne avèk yo, menm jan ou pral abòne avèk chanèl de sa ki se Haiti, sou YouTube, Instagram nan menm jan, al follow m, epi sou Facebook la Desa Haiti, pa gen anyen ki chanje. M renmen nou anpil, epi pa bliye. Bon bagay!